Dat sa mesye, kot Zòyè fè sa menn? Ou di nèg la pou l vin jwenn ou menn, nou gon di n byen regle, m byen grangou la wi baz. Chè. Oh, yo, a monchè menn, depi talè m ap tann ou la wi baz. Se lakay la m pa sou mwen menm. Woy, enben nou sou menm bato monchè. Depi maten, bon menm, ou konn depi kilè ou goute yon bagay, depi maten, depi maten pou ou goute sa yo sèl la menm menm. M konnen w tou gen kòb sou ou menm, mwen m pa. Yo, ou wè kòman w ap pale de kòb la baz, jodi a m blanch menm. Yo, jodi a m pa wè grenn 25 goud pou m pa fè sèl wòl la. Oh men pa ansanm avè m. Grenn 25, 25 goud se 25 goud depi yè swa voye patnè a te ban m lan menm. M potko m t al dòmi menm, wè maten an la m di m pa konnen. Epi sa k gen pou 25 goud tou? Marinad. Marinad. Lè sa l ap jwenn? Tout bagay ap moute marinad. L ap jwenn? Blòdè pa manje non. Ey, pa konn gon yon dènye lè anba la, ti machann ki konn ap vann fritay deyò a. Ti Bèjna. Bèjna? W ale li? Ou menm w ap konn ki marinad yo byen. Enben. De swa m te wè achte nan men l. Sa n ap fè la menm? Ann t al kote l men. Si l pa gen marinad. Defwa pa lage moun tou. Pou n achte marinad la. Ann desann, ann desann, ann desann. Anba la. Bonjou mesye. 50 goud. Pate sa k boule a 10 dola tou machann. Mwen pran pou 25 goud. Enben boule yon lòt pou nou ankò.